Monchè, lè m ap di w sa, nèg, se yon bagay ki vrèman di. Ou te vin pale ansanm avèk mwen, malerezman, m te jwenn moun nan, m te pale ansanm avèk li tou wi. Men, moun nan di li p ap ka asèpte w paske ou te gentan ba l yon anvi sou yon lòt bagay, apre sa ou pa janm di l anyen ankò. Sa vle di, li di m konsa, si toutfwa ou t ap pran bagay la, ou t ap tou jwenn ansanm avèk li, ou t ap pale ansanm avèk li, tout bagay t ap soti nòmal. Men, ou pa t ba l okenn desizyon, ou pa t di ke ou t ap pran l. Se rezon sa a wi ki fè li di l pa gen negòs avè w ankò, li pa ka antre nan desizyon sa yo avè w ankò. Monchè, ou wè jan de nèg sa yo, piga w janm antre nan komès ansanm avè yo, ni pou w antre nan dil ansanm avè yo. Ou ka fin fè dil avèk nèg sa yo epi se ou k cho, se ou lapolis vin dèyè, se ou k nan pwoblèm. Monchè, ou wè lè w ap fè yon bagay, bat pou fè sa w ap Oh, manman, m ap di w byen, m panse ou te di se kay vwazin nan ou ta pral mete tout bagay yo wi. Men kounye a m wè se yon lòt kote ou voye tout bagay yo ale. Poukisa ou fè sa? Hein? Poukisa ou fè sa? M panse se la ou ta pral mete yo wi. Paske ou te kòmanse mete lakay li, kounye a m wè w vire faz wi. M wè w vire faz. Èske ou nan pwoblèm ansanm avèk li? Èske w nan pwoblèm ansanm avèk li? Paske se la w te konn mete, kounye a m wè ou voye l yon lòt kote. Ou voye l yon lòt kote. Mwen, se li m t ap toujou al lakay li. Oke? E li m t ap toujou al lakay li. Paske li pa fè moun mal. Li pa fè moun mal, kote w al mete l la, bon, ou ka menm pèdi tout bagay. Ou ka menm pèdi tout bagay. Konprann? Ou ka menm pèdi tout bagay. Anplis, m pa ta prale. Ah! Se sa l di. Gade kòman m sezi. Se sa misye di. Jan li te mete m chita l te pale ansanm avèk mwen. Sa vle di, se repons sa a li ba ou menm. Se sa ke li ba w pou pote ban mwen. Ebyen, pa gen pwoblèm. Si se li menm ki voye repons ban m konsa, pa gen pwoblèm. Gade l ap gade l ap wè, tout bagay yo nan men li, li p ap janm ka vann yo. Ebyen, si se pou sa, konnen m pa t menm te bezwen parèt anfas misye menm. Bon misye ankò k te gitan di m men sa k ap bon pou mwen, men sa k ap bon pou mwen. E kounye a se li menm ki mete m nan cho ansanm avèk bagay yo. Li pa ban mwen yo ankò. Li pa ban mwen ankò. Sa vle di se yon lòt kòb li gitan jwenn yon lòt kote ki pi bon pou li. Ebyen, si se sa l panse l ap fè, l ap pi bon pou li. Mwen pa gen pwoblèm non pou sa l fè a. Antouka, lè bagay yo fin gate nan men l, l a rele m pou yo. Enben pitit mwen, m anfòm, m anfòm wi. Ou oblije, se la m ap travay wi. Se la m ap travay. Bon, pa fè lontan non m ap travay la, se pandan 2 jou wi m te vin mete la, epi yo te tou kenbe m. Yo te tou kenbe m, yo di m mèt tou ret travay. E sa k fè m te tou rete travay. Men, se pa rete m te vin rete travay non, m te pase. Se yon travay m te vin fè avèk yon moun yo renmen jan m travay, yo di m mèt tou rete travay. Se sa k fè m te tou rete, kounye a m tou ret ap travay anndan an la. Men, se pa anndan m te travay dirèkteman. Se pa anndan m te travay dirèkteman non. Sa vle di se yon moun ki te mennen m vin fè yon bagay ansanm avèk li. Kounye a lè vini, m tou rete travay. Paske yo tou renmen jan m travay la, yo tou pran m, m tou rete travay. M tou rete travay. Apre sa, di m non, tout bagay anfòm pou ou? Tout bagay anfòm pou ou? Mwen anfòm gras a Dye. Mwen anfòm, pa gen pi mal. Alò, ou konnen, fò nou bwase. Non, se pa sa, se pa sa non pitit mwen, se pa sa non, se pa sa. Sa vle di, ou konnen ou toujou ap chache avantay, kote ki bon pou ou a, se la pou w ale. Kote ki bon pou ou a, se la pou w ale. Se paske kote m wè m prale kounye a, se 50 dola m ap ka peye. Lòt bò a, m ap peye 250 dola, epi yo tèlman fè bagay yo pase mizè. Se poutèt sa ki fè mwen pa mete la ankò. Mwen pral mete kote moun sa. Sa vle di moun sa li menm, l ap jere bagay yo pi byen pou mwen. L ap jere yo pi byen, lè m vin dèyè yo, se pa bagay yo pral retire met atè pou yo pran yo ban mwen. M ap. O, mezanmi pitit, di m non, e pa se la w ap travay? Bon, ou t ap travay la epi w pa t janm fè m konnen pou m te vin achte nan men w. Bon, ou konnen si w te di m se la w t ap travay, m t ap vin achte nan men w, m ta fè w fè kòb la. Bon, ou pa t janm di m se la w t ap travay non. Ou pa t janm di m se la w t ap travay non. Apre sa, di m non, kòman ou ye? Kòman aktivite w ye? Ou anfòm? Mwen, m panse se pa la w ap travay wi. M panse se pa la w ap travay wi. Se yon ide ki di m pase antre la a non. M ka byen wè w wi. Paske m wè lè m antre la, gen bagay m wè m jwenn, m pa jwenn yo lòt bò a. E poutèt sa ki fè m pase m antre la, epi m tou wè w la. M tou wè w la. Di m non, tout bagay anfòm pou w? Tout bagay anfòm pou w? Paske m pa t janm konnen si w t ap travay la. Si m konnen w t ap travay la, se la m t ap toujou vin achte nan men w. La m t ap toujou vin achte nan men w. M pa t janm.